oditè, oditris, lektè, lektris, byenvini nan show pa w la ki se Chanjman pou Ayiti. Ebyen, pou prezante w show sa, nou gen jounalis pa w la ki se Nick Jefferson. Mwen pa pou kont mwen, m akonpanye de atis Alipson, an bon anglè ki se Helipchen! Ok, atis Alipson. Te di m frè wi, sa k pase menm? Bon, ou konnen, Dye fè gras nou kòmanse vwayaje, wè sa nou nan peyi san chapo, nou vin o tòp! Ok, atis Alipson. Ebyen, jodi an pou oditè nou yo ki anba live lan, lektè, lektris nou yo, nou genyen pou n debat yon pwen ki ap fè aktyalite nan peyi an, ki se afè akò yo. Nou konnen yo siyen 3 akò ki se akò Montana, akò pin, epi akò di 11 septanm. Ebyen, atis Alipson, antanke yon moun ki swiv aktyalite peyi an, kisa, ki limyè ou ka bay pèp lan sou sijè sa? Ou fè erè wi, se pa 3 akò, se 4 akò wi. 4 akò, ebyen nèg si yon lòt akò sou do pèp la pa t konnen. Se 4 akò li ye. Ki 4 akò sa yo, atis Alipson? Akò pin, akò Montana, akò 11 septanm, akòdeyon.